Jounal Ayiti an premye, samdi 2 novanm 2024. Lapolis Nasyonal Dayiti anonse yo mennen plizyè gwo operasyon nan fwaye nèg ak zam yo. Selon Lapolis Nasyonal Dayiti, Guy Philippe pale anpil koze nan kesyon sistèm sa a, senatè Grandans lan, Guy Philippe ki mande pou popilasyon an akonpanye l nan batay l ap mennen kont sistèm nan pou kraze sistèm nan. Nan gwo mobilizasyon, alò nan yon konferans pou laprès, pati opozisyon ki gen nan tèt li Jeantel Guy Philippe t ap òganize ayè vandredi an, ebyen la lapolis ki t ap tante fouke Jeantel Joseph ki te disparèt tankou lafimen, ebyen Jeantel Joseph reponn e Jeantel Joseph pale, medam e mesye, konsènan kesyon arestasyon Jeantel Joseph. Leslie Voltaire ki fè plizyè jou prezidan tranzisyon an, Leslie Voltaire, prezidan tranzisyon e gouvènman defakto ki la a, ebyen Leslie Voltaire ki pase plizyè jou nan peyi Kolonbi aletranje nan vwayaj li, ebyen la dyakout li chaje nan kesyon zam k ap rantre ak minisyon nan peyi Dayiti ki sòti an Repiblik Dominikèn. Ebyen la, Leslie Voltaire fè gwo deklarasyon, ta kapab gen amelyorasyon nan kesyon ensekirite k ap vale teren nan peyi Dayiti, selon Leslie Voltaire, medam e mesye, konsènan dosye sa. Real Madrid nan foutbòl, Real Madrid, nou konnen klèb sa ki te bòykote seremoni Balon dò a, kote yo gen plizyè jwè yo ki ta dwe, selon yo menm, tankou Vinicius ki te sipoze Balon dò, ebyen la, Real Madrid ki te bòykote, ebyen UEFA reponn Real Madrid nan kesyon sa, medam e mesye, nou konnen k ap fè anpil aktyalite nan mond lan sou kesyon Balon dò. Nan peyi entènasyonal aletranje, Izrayèl, gon pakèt bagay k ap boulvèse mond lan la, medam e mesye, nou kapab anfas yon twazyèm gè mondyal. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou sou Ayiti an premye, jounal espesyal.